nan yon lòt faz. E sa k fè yo toujou ap di l an gwo mo. But, moun nan toujou di, oh, paske w rive, ou bliye kote w soti, paske w rive Etazini oubyen w rive Kanada, w ap imite moun. Ou pa imite. Egzanp, mwen menm, m gen egzanp lan mwen menm. M sonje m te lise Marijàn. Non, m te Janjak, m te Marijàn. Marijàn, ou konnen, se te sèl fi alepòk. Mwen menm, se yon bagay, m te toujou renmen gwo dèyè. M te toujou renmen fi ki gen gwo dèyè. M te toujou kòmsi ap gade dèyè. Sensèman. M te toujou, depi m wè yon moun, m pa konn se pa paske Bondye ban m dèyè, but m te toujou di, ou kwè paske Bondye pa ban m dèyè, so, depi m wè yon moun gen gwo dèyè, oubyen bagay, m toujou ap di ou sexy, ou bagay, ou sesi, sela. Men an menm tan, m te marye, j'étais mariée, j'étais fiancée, divòse. M fè kòmsi m fè tout pakou yo. M te toujou konnen gon ti bagay k ap vini, but m pa bezwen l nan vi m, m pa t mete l nan vi m. Ou konnen dèfwa gon bagay ou konnen w ap inyore l nan ou, ou konnen w sa, but ou di, you know what, Paran ayisyen, m pè paran m, m leve nan yon fanmi kretyèn, je pense pas que je peux. Men moi j'ai osé. Pou m byen viv, fòk mwen oze. Paske, o final, w ap kite paran w, ou pral viv pou kont ou. Si w pa bat pou fè tèt ou erez avèk sa w vle vin ye an, w ap fini pa malere akoz de paran w oubyen akoz de sosyete an. Ou konprann sa m di w lan? So, moi j'ai osé. Moi j'ai dit toute la vérité à mes parents, face pour face. Et guess what? Mon oncle, c'est un pasteur d'église. Sa femme, c'est un pasteur d'église. Et moi aussi, je suis chrétienne. Jusqu'à maintenant, je vais à l'église. Moi, j'ai osé, j'ai appelé mes parents un bon jour, je dis, bon, voilà, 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 voilà. Je sais que nou pa kontan, mais c'est comme ça. Et puis, ça finit là. Ben, mon oncle, lui, il a dit, bon, moi, je peux pas te juger en tant que pasteur. La seule chose, je vais prier pour toi. Si c'est ta décision et c'est ce que tu veux dans ta vie, ben, ça finit là. Se sa fè m toujou di, m pa pase tan m pou m jije pèsonn moun, kòmsi swa moun nan si, swa moun nan sa. Pa gen pi bon. Nou tout se pechè, se efò n ap fè. Pa gen gwo peche, pa gen ti peche. Tout peche se peche. Bon, mwen menm, si pitit mwen ta leve yon bon jou, li di m. M deja konnen sosyete pa m nan pral di m, oh, évidemment, paske mwen aktyèlman, je suis en couple. M ap viv avèk pitit mwen, fiyanse m. Wi. Moun yo di m pou lè yo poze kesyon pou m poze w yo, ok? Oh, ok. Gen moun ki di, tu as osé quoi? J'ai osé de dire la vérité à mes parents que je suis, ben, je peux pas dire que je suis lesbienne parce que j'étais mariée avec un homme, je suis bisexuelle et que maintenant j'ai décidé de faire ma vie avec une femme et non avec un homme. Ok. Mais oser de faire un choix qui n'a pas vraiment une utilité spécifique. Pour moi, c'est vraiment une grande utilité. Le fait pourquoi, quand j'étais avec un homme, je me sentais pas. Tout tan m ap vwayaje, ale, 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 ale. Et puis un bon jour, j'ai dit, bon, le gars a décidé de dire, bon, on va C'est une déception, se sa, mezanmi. Oh my God, désolé. Ou mèt pale, m ap li pou ou, mwen menm. So, se pa vrèman yon desepsyon, puiske se sa m te toujou vle. M jis fè kè m kontan, m deside fini avèk yon bagay, epi li gen itilite pa l. Pou mesye k ap di l pa gen itilite yo, pou mwen menm li gen itilite. M p ap konseye yon fi al renmen ansanm avèk yon fi. But, medam, si nou try, n ap wè se de bagay diferan. Y a pas de différence. E m p ap menm ka konpare yon lanmou yon fi avèk yon lanmou yon gason, paske se autre chose. Je vais pas aller au-delà de là, mais c'est autre chose. Pa vrèman pa gen diferans. Pa gen diferans, pa gen diferans. Kote sansibilite, kote renmen, kote apresyasyon, kote tendresse, kote entim, les filles ont gagné. Les gars, désolé pour vous, je sais que ça fait mal, mais c'est mon choix. Aïe, aïe, aïe. J'ai chaud. Ouais, se sa. So, si mè les enfants ont décidé, bon manmi, bon manmi. Men de toutes les façons, moun yo ap toujou di sa. Ou te di sa tonton ou di, men ou pa di sa manman w avèk papa w egzakteman te di lòt. Malheureusement, mes parents sont morts depuis que, à l'âge de, je connaissais pas mon père. Ah, se te paran adoptif ou ki te di w? C'est le frère de mon père, c'est comme mon oncle. Se li ki leve m. Je connaissais pas mon père, mais ma mère est morte quand j'avais 10 ans. Oh, désolée. Je suis orpheline depuis. Bon, antouka, m ka di mwen k grandi tèt mwen pou kont mwen nan lari Pòtoprens, se mwen k ba tèt mwen disiplin, se mwen k konn sa m vle, so. Èske w pa fè eksperyans lan deja? Eksperyans. Ou pa di ou fiyanse? Yeah, avec une fille. Li fiyanse avèk on fi. Gen dwa moun yo pa tèlman konprann franse yo. Li fiyanse avèk on fi. Li di li te marye avèk on gason. Yo divòse, kounye a li fiyanse avèk on fi. Oh, gon moun ki di, e kote kabann nan, kiyès ki fi, kiyès ki gason. Ok. Sijè a, li bèl, m ap di sa. Ok. Il y a trois types de femmes. Gen yo rele stud, gen ki fi fi fi, epi gen ki, kòman m te ka di sa, entre les deux. Le plus souvent, lè nou wè on fi abiye tankou gason, yo rele yo tomboy ou stud. Le plus souvent, ces gens-là, se moun ki di w bon, tu peux pas me toucher, du coup c'est moi l'homme, yo aji tankou gason, et que moi de mon côté, m pa nan bagay sa, koz fò m touche, fò touche. Koz fò tout moun touche, you know. But pa gen afè kiyès ki fi, kiyès ki gason, nou fè lanmou tankou se lè de moun nòmal ap fè lanmou, that's it. Li dous? Li dous? Oh! Anpil. Really? Bon, kisa li foure menm? Kòmsi. Ok, gen moun ki chwazi use sa nou rele toy la. Ya, oubyen fo, oubyen. Mwen menm, pou le moman, m ka di sèks mwen a 100%, m pa bezwen use anyen. M pa use. But m gen pou m try jis pou m met on ti pikan nan relasyon. But m pa use anyen. Nou use kisa? Si w pa use anyen, I don't understand. Yo, ou pa bezwen use anyen. Ou fè lanmou, epi, that's it. Kòmsi nou bo, nou bo, apre sa, sa nou fè nan pati anba a? Oh, ou fè, e menm jan lè yon gason ap souse pou ou, ou ka fè sousad, ou ka fwote, and then, m use, nou gon ti bagay ki pou klitoris lan tou, and then, gen vibratè, gen tout, but fo peni an m pa use li, paske, honestly, m se yon moun ki tèlman sansib tou, m pa bezwen fè anpil tan pou m di w m ok, so, yeah. Depi li manyen ti tèt afè w, ou bon. M gentan twò bon, m gentan bon pou m al dòmi, you know. Oh, yeah, but gon moun ki di sa rele nou fwote, nou fwote. But, sensèman, gen moun son sijè ki tabou, nou pè pale nan sosyete ayisyen an. Bon, gon moun ki di konsa, ou pa gen pitit? Of course! Ou gen pitit? Yes, n ap viv nan kay ansanm avè l. Li pral gen 7 an. Ou gen pitit avèk ansyen mari w? Non, m pa gen pitit a mari m. Ok, pwosesis lan se kisa? Si yon moun w ap soti ansanm avèk 2 fi, ou konnen w p ap ka fè pitit. Ou al lopital, ou fè vitwo. Ou achte yon spèm. Ou achte yon spèm? Yeah, ou achte yon spèm epi yo mete l anndan w. Se menm jan, egzanp, yon gason k ap soti ansanm avèk yon fi, gason an pa ka, ou konnen gen fi gason pa ka ba l pitit. Li gen pwoblèm. Se menm jan, fi a jis al lopital epi yo fè vitwo pou li. C'est la même chose. Men sof ke, poukisa l rete anonim? Paske tu ne connais pas le père de l'enfant. Ça doit être anonyme. Sinon, te gen dwa pran nenpòt moun ou peye l epi w di bon, vann mwen sa epi m met anndan m. C'est la même chose. That mean pitit ou a, se de manman li just genyen. Exactement. Bon, ou konnen pou sosyete pa nou an, se tabou, se bizar, men se sa. Antouka, gen moun, ou konnen nou menm sosyete pa nou an, nou poko vrèman evolye oubyen abitye avèk bagay sa. I mean, Nou pap janm abitye avè l tou. Èske sa poko janm rive w kòmsi pitit lan di w manmi kote papa mwen and tout sa? Li pap mande paske depi timoun nan li leve, li grandi ansanm avè w, ansanm avè 2 moun yo, and then li grandi, li gen lespri, li gentan wè tout bagay. Gen kesyon timoun nan, m pa, ou konnen pa sosyete ayisyen ap toujou di, of course l ap mande, but timoun nan depi l grandi avè w li gentan konnen bon, m gen 2, you know, m gen 2 manmi, m gen 2 bagay, men tèl jan, men tèl jan. And then de nos jours, je ne sais pas pour aux États-Unis aussi, mais de nos jours au Canada, depi timoun nan gen 6 ans, 5 ans, yo gentan ap fè kou, kòman bagay sa rele? Yo fè edikasyon seksyèl timoun yo pou yo wè kote li vize, ki tandans li gen. Yo gentan fè edikasyon seksyèl pou timoun nan, and then timoun nan, li, e pa kòmsi timoun Ayiti, ou konprann sa m di w lan, timoun nan li konnen, kòmsi li. Kisa w panse de li menm? Èske w panse kòmsi li renmen, se yon ti gason li ye? Non, yon ti fi. Èske w panse li menm tou li renmen fi oubyen se gason li renmen? Timoun nan gen 7 an Dayou, li poko. Timoun nan gen 7 an, son ti inosan mezanmi, sa timoun nan, timoun nan poko konnen and then bagay sa yo. And then kite m di nou tou, sa pa vle di ke le fè ke 2 fi leve yon timoun, sa vle di ke se egzakteman se sa l pral ye. Non. Èske kòmsi ou pa konn bo madanm ou devan timoun nan? Pou bo, defwa, m evite sa. M pa bo, nou pa bo devan, fè bagay biza, you know. And then m konnen, e menm jan an tou, si w marye ansanm avèk yon gason, se si ke m konn bo l, defwa nou gen dwa soti nou bo, kòmsi nou bouch sou bouch. But kòmsi pou chita devan timoun nan, w ap pran sesi, non. E nòmal lè w nan koup ansanm avèk yon moun ou bo l, of course w ap bo l sou bouch. Se an koup ou ye avèk yon moun nan, se yon relasyon nòmal, se viv w ap viv nòmal, se pa kòmsi ou fè yon bagay wrong, you know. And then, men kòmsi timoun nan se ti inosan li ye, ti 7 an, li poko, ou konprann, men ça ne veut pas dire que le fait que ou menm ou sa, ke pitit ou, e menm jan tou m ap ba w egzanp, sa pa vle di si m vòlè, pitit mwen ap devni yon vòlè. You know? Se menm bagay la tou, so. Men èske ou, ki sa w swete menm? Ou swete l swiv ou oubyen ou swete l swiv yon chemen ki diferan? E pa mwen k ap swete pou li. Ou konprann? Li toujou ra, wi, dèfwa lè m di moun, Chak legliz, je vais à l'église, moi et ma famille. Oh yes. M al legliz ak pitit mwen, ak fanmi mwen, e m se yon moun ki pa renmen club, ki pa renmen soti. Chak dimanch depi m p ap travay, fiyanse m p ap travay, se legliz nou ale, nou grandi nan yon fanmi kretyèn. Ça ne veut pas dire que tu ne peux pas avoir une communication avec Dieu. Ça ne veut pas dire ça. Mais le plus souvent, les gens pensent que, oh, le fait que ou se yon moun modi, ou se yon... Non, on n'est pas maudit. Au contraire, on est béni. M pa di pou l swiv. Se Bondye ki konnen. Ok? Se Bondye ki konnen. So, se li menm ki konnen tou lè l grandi. So, edikasyon l ap gen an, l ap gon bon edikasyon. L ap leve byen, l ap leve nan men de moun ki renmen l, l ap grandi byen. Epi li menm kounya, lè l apre 18 an, l ap chwazi sa ki bon pou li. Men se pa moi qui va décider, c'est pas sa maman qui va décider. C'est elle-même qui va décider ce qu'elle veut. Ya, men èske o kounya ou menm, opinyon pa w sou pwòp tèt ou, ou panse ke se nòmal, chwa ou, desizyon ou, pou chwazi avèk yon fi, se nòmal? De mon côté, c'est normal parce que tu fais rien de mal. L'amour reste l'amour, peu importe, l'amour n'a pas de sexe. L'amour n'a pas de sexe, t'as pas tué quelqu'un, il y a rien de, ben, il y a rien d'anormal. C'est tout à fait normal que, kòm gen moun ki di, oh non, pa nòmal, Bondye te kreye gason, ouais, mais on est des humains. On est des humains, tu grandis, tu changes. Tu restes pas la même personne. Yeah, je comprends. Bon, c'est ça. Moi, je vois pas les commentaires là, mais bon. Ça m'intéresse pas non plus parce que je sais comment ça fonctionne. Bon, moi, je vous laisse. Ça a été un plaisir pour partager ça avec nous parce que m ap felisite w tou paske ou gen kouraj. Sa ki fè yon moun se lè moun nan fè chwa li e ke li panse de fwa, li aksepte konsekans lan epi li kanpe dèyè chwa li. Sa se a felisite. E ke tout moun fè chwa yo, yo viv vi yo. That's it. Se sa. En plus, au fond, tu vas mourir toute seule. Tu vas y aller toute seule. So, en fin de compte, c'est juste une question de choix de vie. Mwen menm, le plus souvent, m toujou jwenn moun ekri move bagay. Of course, m ap jwenn moun. M konn pataje e foto menaj mwen an sou Instagram epi m jwenn nenpòt 50 move kòmantè. Oubyen 50, mais je fais pas attention à ça puisque ma vie est correcte, mes bills sont payés, j'ai une maison, j'ai tout ce que je veux et puis je vis ma vie. C'est ça, je comprends. Je te souhaite du succès, que du succès. Et puis après ça, m pral pran kòmantè kèk lòt moun paske sijè a prèske fini. M ka.